di nèg vivan, nèg n ap chache a, wi, kòmandan. Oh, vòlè nou an wi, nèg n ap chache a wi. Wi, nèg n ap chache a wi, di nèg vivan l make wi. Fè kou sa ta fè sou wi, di nèg vivan, nèg koupab la. Wè se wi, di nèg vivan sa. A, men voye non ki make sou li sa, li se fè aksyon, monchè. E non ki make sou li. Ebyen nou pral mennen envestigasyon sou sa. Chè! Ebyen ok, kòmandan. Se pa anpil pwoblèm wi, men oh! Ah! E, mesye vin ba lo, silvouplè. Wi, madanm. Mwen gon dènye kesyon pou ou. Ou konnen ou ka bay tèt ou manti, ou pa ka bay lajistis manti. Èske ou rekonèt yon tip yo rele Wildjin Nèg Vivan? Non. Patnè Wojden Johnny. Non, madanm. Ou pa rekonèt li? Non. E èske m mèt dekrive misye pou ou? Petèt ou gen dwa pa wè kiyès, men si m dekrive l pou ou, w ap wè kiyès. Misye, on tèt li jòn, ok, li fè tout tèt li jòn, sou kont gaz ban nou pwoblèm, m pa konnen jan yo fè. Epi misye klè, misye gon ti gwosè nòmal. Ou wè kiyès kounye a? Ou genlè ta vle wè kiyès wi? Ou pa wè kiyès? Men se kat sa a. E mwen poko wè, mwen poko janm wè yon moun konsa antre nan kay. Non. Ok, ok, mwen poko janm wè. Non, madam. Kòman non li fèm? Oh, kat sa nou jwenn ki make Wildjin Nèg Vivan. Yeah. Kat sa make Wildjin Nèg Vivan. Wi, devan pòt la. Devan pòt la atè. Men kisa nou dekouvri nan kay la la? Wi, kat sa make. Kat sa ki se Wildjin Nèg Vivan. Nou jwenn devan pòt la. Kat sa. Se yon tip ke n ap chèche. N ap chache nèg sa lontan, l bay anpil pwoblèm. Yeah. Ou di w pa konnen. Ok, kòm ou di w pa konnen, pa gen pwoblèm. Bon, misye sanble yon inosan vre. Bon, m pap janm di sa, nou pa konn kè nèg la. Non, e li pral konnen si l inosan si l pa inosan. Paske si l ap bay manti, m ap konnen si l inosan si l pa inosan. N ap konnen. E li pral konnen si l pa di ban m verite. Antouka, m pa konn kat. E m pa konn Wildjin Nèg Vivan tou. Anben ok. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. N ap mennen ankèt toujou. Ok. Sa poko janm rive w pou wè kat sa nan men dam nan? Oh, madanm, bon dam nan pa vin menm kote avè w. Kat sa yo, kat jòn, jòn, jòn e blan menm, jòn e blan. Non, m pa konnen, m pa konnen. Dam nan pa madanm mwen, li pa vin nan menm kay avè m. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. N ap devire, nou prale epi n ap tounen vin pran mò a. Wi, n ap pral anbilans vin pran mò a. Ebyen ok madanm. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Olivia. Wi, kòmandan. E jan m wè misye ap pale la, misye pa sanble yon moun ki inosan. Men sa m ap wè, misye pa janm gade nou nan je. Depi sou vizaj misye, jan misye ap pale avè m, zye misye sispèk anpil. Misye sispèk, li pa janm gade nou nan je, rete tankou yon zonbi. Ou konn sa nou pral fè? N ap fin rele anbilans pou mò a, epi misye li menm pou nou mete l sou siveyans. Egzakteman. Ou pa konprann? Epi pou nou ka mennen ankèt sou misye. Paske misye pa inosan. Fò n fè sa vre, misye pa sanble yon moun ki inosan. Yeah, misye pa inosan, misye pa inosan. Wi. Ebyen wi, fò n jere sa byen rapid wi, paske li ka konplis, li sove wi. Yeah, li pa, non, li pa ka sove monchè. Ebyen ok. Gade, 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 gade yon bitasyon. Komanman! Gade, gade, gade lajan. Aye! On peyi, wi. Se yon peyi. La se yon peyi. Ay. Ay. Gade. Ya koumanse. Ah, bon. Pa gen anyen m ka di. Pa gen anyen m ka di. Wè. Gen lajan, lè nèg la gen lajan l vle gaspiye. Pa gen anyen w ka di. Gen lajan l vle gaspiye. Gade yon solèy mesye. Solèy la cho. Ti solèy wi. Oh oh, kot lepè sa prale? Sa pa pale pou kò l. Lepè kote w pral la? Ah, m oblije. Sa w genyen? M oblije wi ti gason. Ki pwoblèm ou gen la? W ap pale pou kò w la. Paske gen de bagay, lè w vle gade sa, sa bay pwoblèm. Sa yo ye la? Ti gason, ou pa mande m koze. Tè sa w wè la. Sa w sot fè nan tè a la? Tè sa, ti gason, se pou frè m li. Men la a m rete, m toujou wè moun yo ap koupe zèb yo la a wi. Anben se, anben e fò, e pou fò tè a ye. Monchè m di w. Kòman, lè w di tè, kòmsi tout nèt oubyen? Tout sa nèt! Ou pa wè, gade yon tè ti gason, gade yon tè. Mezanmi, gen bagay lepè, gen bagay. Kòb sa yo pito te ban m, ou ta pran kòb sa la yon fwa la. Ou ta di ou ta regle yon bagay, grangou pe touye w, ou ta fè yon bagay avè l. Sa w wè la, souf nan tchou pe rele l di w pa janm fè anyen. Ou oblije ba yo lajan chak tan. Koupe zèb e moute ankò. Men lè moun nan gen lajan, se yon lòt afè wi. Oh! Ti gason, kote gen chenn pa gen kou non. Men, ki bò w rete ou menm bò isi a la, lepè? Kounye a m rete nan zòn dèyè a la. Se yon apateman li lwe pou mwen. Pou m rete. Ou ka veye tè a? M ka veye tè a. Mwen menm se, mwen menm bò isi a, dèyè a la m rete. M rele Widji nèg vivan. E ou menm kòman ou rele lepè? A, m rele Kasayòl. Se konsa m rele. Mezanmi. E pa ti tè non. A men, si w ta jwenn pou vann ladan yo, w p ap vann ladan yo? Non, mezanmi! M pa fè bagay konsa, bagay frè m, m pa fè bagay konsa non, mezanmi. Ou te gen dwa vann, nèg la pa menm konnen menm, nèg la pa antre isi. E lè l vin konnen frè wi, m pa vle pa serye non devan afè moun. Nèg la pa t ap konnen monchè. Non frè, m prefere viv a sa m genyen, jan m genyen tan pou m pot move non. Paske lè w pot move non, se pitit ou k peye l dèyè. Oh! Gwosè bagay sa w vle di m fè? Chè o! Pa ka fè gwo bagay sa. Tande la ti gason. M gon bagay la. Sa w gen la? Ya voye m men aye lari a ya vin prese m pa ka konnen bagay. Li pa ka chanje l pou mwen. Sa ke pa ka chanje l pou ou? Kisa l ye? Mwen jenn ou ye m pa ka. Ala, se kote m ta ale m menm. M chanje. Ban m wè non. 100 dola sa ye wi. An 100 dola? Wi. An men m gen lajan nan men m nan. Non, ki bò sa? M ka chanje l pou ou wi. 1000 goud wi yo bay pou yo isit. 1000 pyas? Oh, 100 dola 1000 pyas. Wi, 1000 goud. M ap chanje l pou ou. Sa w di, chanje l pou ou? Bon, si w ta ka chanje l pou mwen, m ta kite pou w di m ou pa M genyen, monchè. Ou pa ban m manti mwen. M genyen, m ka chanje l pou ou, lepè. M pa ka fè w kou, lepè. Ou pa ban m mantò. Non, m ba ou. M pa ta ka fè w kou, lepè. M pa ta ka ba w manti. M pa ta ka ba w manti. Men non, lepè. Oh. Mwen pa gen pwoblèm, non. Ay, 1000 goud. Se lajan vre? Alèz. 1000 goud vre. Ou tande, lepè? Ebyen, pa gen pwoblèm, non. Sa e 1000 goud m ba ou, degaje w. Al achte, tande. Mwen, m pa bezwen, m pa t bezwen al pi lwen. Non, okontrè, si w pa t jwenn avè m la, ou ta antrave. M te antrave. Nan men kouri al achte yon bagay ou manje, peyi a pa di w grangou. Anben, pa gen pwoblèm. Non, ebyen, pit gason m. Wi. Kòm nou di, m prale. Wi, m pral leve la tou. Anben, pa gen pwoblèm. Foumi fin manje m la. Ok. Pridan. Anben, ok. Bye. Gadon kaka mesye, lepè a gen 100 dola ameriken nan menl epi ti jèn menm bezwen lajan, ti jèn pa jwenn lajan, epi lepè a menm a gwo 100 dola nan menl. Mesye ooh! Pou janm te bezwen kòb la mesye. Anben lepè sa menm genlè fèk vin atè a tou. Alò bon nèg la panse 100 dola ta pral bal 1000 goud tout bon. Chè banm lage pyem tande papa. Bon nèg la pa vin panse. E petèt li gen dwa jwenn yon moun devan, li eksplike moun nan sa, moun nan di li vòlè m vòlè kòb li frè. Banm ale. Pral byen pase la. 120. chérie? Anfòm. Poze. Ah. Gwo pitit, dat mwen la kounye a w ap vini. Ah, ou konnen, ou konn kòman lari a ye, chérie. Fò n kontwole avan n pran lari a, ou konn bagay yo. Sa k ap fèt menm? Ou konnen poze. Bon, se yon misyon m gen pou ou la. Kòm ou konnen, ou konn si yon manbo m ye, pa vre? Ah, tout moun gentan konn sa, chérie. Di m non, sa k tonbe? So, se yon demwazèl ki gen yon zanmi l. Men li gen yon eleman, m pa konn sa eleman ye pou li. Eleman an, si se mennaj oubyen mari l. Misye arive ba l yon dwòg. Bagay la tèlman atwòs, manzè arive pèdi lavi l. Kounye a, manzè te vin kote m pou m te limen yon bouji pou li. M di, a, sa pa gen rapò avèk bouji. M pa di w non, non. Pase bagay sa yo, wi, bagay sa yo. M di sa pa gen rapò avèk bouji, so m ap mete yon moun sou kou a ki pou jere sa pou li. Kòm m konnen se dosye sa ou jere, so. Men ou pral di m kounya la kòman w ap jere dosye a. Ayayayayay. Manman baz, ban m di w yon bagay. Dayè ou konnen m depi lontan deja. Premye bagay m pral di w la, m pa vle w al mete m anfas inosan. Èske w si, talè, talè, fò m mande w, èske w si moun ki fè aksyon an se li menm tout bon? Oh, poukwa pa? Bon m di w, si se pa mennaj demwazèl la, se mari l. Men se yon bagay ki konfime sur et certain. Konfime. Èske kòmsi ou gen kontwòl misye? Bon, à vrai dire, m pa gen kontwòl li a 100 pou 100. Men kanmenm, m panse ke sa pa pwoblèm. Ban m di w, ankò, ou wè mwen menm, ou konnen mwen menm lè m met men m nan san, fò m touche. Manman manbo, m renmen w anpil. M pa vle w al afwonte m avèk yon inosan e ke moun nan pa inosan, epi pou m touche, pou m pa ka touche. Oh, sa w ap di la? Èske se premye jou w ap travay pou mwen? Non sèlman ou konnen mwen menm m s on manbo nan zòn nan, m bay bon sèvis. E anplis, e pa premye jou w ap travay pou mwen. Sa w ap di konsa? Si se avèk yon moun m konnen ki pa t ka peye w, m pa t ap janm anboche ou pou djòb la. Enben, sa m ka di w, sa m ka di w, mwen pa gen pwoblèm. M ap ba w sèvis. M ap ba w sèvis, men premye bagay pou fè pou mwen, al chèche gen kontwòl kote misye konn pase. Sèlman. Epi, si ou konnen ou ka jwenn yon foto l tou, voye l sou telefòn mwen, epi m ap ba w sèvis. Oke? Ebyen pa gen pwoblèm. Pita m ap voye tout enfo yo ba ou epi nan 2 3 jou m panse w ap gentan rezoud sa pa vre? O a! Èske w konnen m gen de pawòl? Ebyen pa gen pwoblèm M gon sèl pawòl. Pa gen pwoblèm. Ou wè jan w ap gad ti bab sa piti a, e sa fè m pa janm kite l grandi. M kite l piti. Ou wè sa m di w lan? A e di mwen menm pou machwè m pa anmède m, tout sa k anmède m mwen menm, m fout yo atè. A e di ou bezwen moun k ap anmède w la, moun ki fè aksyon an, ki koz sò w la, bèl sò w la, sa l ye pou ou? Non l pa anyen pou mwen. Li pa anyen pou ou? Se jis demwazèl la vin kote m pou m te fè travay pou li. Enben oke. Men m di ke sa pa gen rapò avèk. Enben pa gen pwoblèm. So mwen menm m ap ba w sèvis. Ou wè sa m di w lan? A e di se mwen k rele Kimay la. Si w pa t konnen m te ka ba w sèvis, ou pa t ap rele m. Ou mèt ale, n ap pale. Oke? Rele m. Yep, enben oke, pa gen pwoblèm. Kòm m ap tann yon moun la, ou mèt ale wi. Pita m ap retounen fè yo ba ou epi m panse m ap met kòb lan sou Pa fè kaka non. Ah bon m di w, bon konnen m deja. Enben oke. Enben oke, n ap pale? M ale. Oke, fè pridan wi. Ya, pa gen pwoblèm. Voye foto misye ban mwen. Oke, voye foto misye ban mwen, chache enfòmasyon kote misye konn pase, epi m ap ba w sèvis. Enben dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Alright. Yeah. Bon, jan m ap gade la, fò manzè ban m yon bon kòb wi, pou m jere Kimay. E mwen menm tou, m pa sipoze sòti blanch, paske tout demach sa yo m fè a, fò m ka jwenn kòb pa m. Kimay gen baz pa l pou l jere, li gen anpil moso pou l jere plis tèt li ankò. Bon, kòm tou pita m pral pale avèk li pou nou fin planifye bagay sa. M ap rele l pita. Oh, Alpha, sa k gen la? Nan baz la la? Oh, Linda, m gon bagay la wi. Sa l ye la, kòmandan? Èske w konn kat sa a? Èske w fè fas kare avèk kat sa a deja? PDG Roodjy, bon jounen. Oh, pitit, pandan m ap vini la, pandan m pral fè makèt, Epi m rankontre avèk bèl ti gason pitit byen kanpe wouch. M ap pale a ti gason an, kò m ap fè chè de poul pitit. Pran kat la non mò sezi a. Kote w jwenn kat sa? Ou konn moun sa? Wi, m konn kat sa.